ki ap kase met nan men Placide, gen moun k ap joure Bellegarde, eksetera. E m panse ke sa pa vo lapèn, piske nou ta pral tante lenposib, men lanati li gon jan ke l konprann e wè bagay yo, e se sa k fè gon adaj ki di w ke la chance sourit aux préparés. Nou te gen anpil espwa, men nou te konnen tou ke gen anpil kontrent e ke sa te ka rive ke n pase, men sa te ka rive ke n pa pase tou, piske n konnen nan ki sitiyasyon ke n t al jwe tou preliminè lan. N al jwe nan kontèks kote ke peyi a pa gen kenn chanpyona nasyonal. Jwè nou yo, majorite nan yo se apa de orijin ayisyèn nan ke yo genyen, gen anpil nan yo ki pa gen kenn rapò vre avèk Ayiti. E nou te oblije al mache chèche yo nan chanpyona ewopeyen yo. E yo menm tou yo te aksepte vin rann nou sèvis lan tou. Donk kèlkepa fòk nou ankouraje yo pou sa. Nou nan kontèks tou kote ke federasyon an pa au meilleur de sa forme, pou ke l ta ka, Fédération Haïtienne de Football bien entendu, nan kontèks tou kote ke nou pa gen ministè spò k ap enplemante yon politik piblik an matyè spòtiv e ki gen tou pou wè avèk, ki gen yon aksan bokou plis pwononse sou foutbòl lan. E bon, ministè dè spò nou wè li plis konte milyon, li plis detounen milyon si w gade rapò ULCC yo ke l fè travay e ki gen rapò avèk spò, ok. Donk, nan kondisyon sa yo, chans de kalifikasyon an, nou pa t ka mete l 50-50, piske nou te fas a 2 peyi ki prepare, ki genyen non sèlman moun k ap jwe aletranje, men gen chanpyona nasyonal lakay yo, de bagay konsa. Donk, sa vle di, se nòmal ke, an matyè de preparasyon e an matyè de pousantaj de chans, e se vre ke nou te atann nou a mirak lan, puisqu'il s'agit d'Haïti, nou t ap kontan wè sa, nou t ap renmen wè sa, sa t ap ankouraje nou. E se petèt pou la premyè fwa sa te pral fèt tou, kon peyi ki pa gen chanpyona nasyonal lakay li, ki pa gen yon federasyon ayisyèn, ki pa gen yon federasyon foutbòl ki solid, ki pa genyen yon ministè spò ki ap gade kòman bagay yo ap avanse, ki pratikman, wè, se tatonnen n ap tatonnen de l'extérieur étant, epi n ta pral fè yon bèl eksplwa konsa. Petèt ke se t ap two bèl pour être vrai, guerrier Dieu seul, et que la nature li deside autrement. Autrement. Antouka, chapo a grenadye nou yo, felisitasyon kanmenm, epi anpil kouraj paske yo te deside mete yo o sèvis de peyi a. E vrèman deside mete yo o sèvis de peyi a nan bon sans lan, piske m pa kwè gen yon Ayisyen ki pa t ap fyè de kalifikasyon sa a. Òmi zago loray yo ki anpeche ke kondisyon yo reyini pou ke, ou konprann, nou te ka fè bon bagay. Antouka, se prèske adye pou Mondyal 2026. Prèske. Wi. Ay, ay, ay. Men se sa le sport également. Yo toujou di nan spò pa gen defèt. Yo di nan spò, ou kapab mwens prepare e fè des erreurs. E lè sa rive, ou aprann de yo, epi ou relanse w pou lòt konpetisyon ki ap vini an. Kòm ap gen 2030, m panse ke se depi jodi a ke nou dwe kòmanse prepare 2030 lan, e pou ke se pa yon aza ki pral pèmèt ke nou ka pase, nou ta rive, men se vreman yon preparasyon soutni ki pèmèt ke nou avanse. E, men pou nou fè sa tou, se pa nan plenyen sou Facebook la. Se pa nan plenyen sou Facebook, fè revolisyon sou Facebook, sou TikTok oubyen sou rezo sosyal. Se pa nan chita nan kanpe lwen epi di jounalis pa leve pèp la, etsetera. Se pou nou enplike nou, pou ke nou gade bagay yo ansanm, pou nou wè kisa nou ka fè ansanm, pou nou demaske peyi an de vakabon ki anpeche ke stabilite an li menm li tabli nan peyi an, pou nou demaske peyi an tou de vakabon ki ap alimante ensekirite an ladan l e ki fè ke nou pa ka vin resevwa yon match, menm nan Sylvio Cator an la, kote ke tout popilasyon an ta debake al ankouraje ti mesye yo, Ou imajine w si chak match nou te jwe la, piblik la t ansanm avèk jwè nou yo. Epi gen presyon ke n ap mete sou ekip advès la, se t ap yon bèl avantaj ki t ap pèmèt ke 3 premye match oubyen 3 match nou t ap jwe a domisil yo, se 9 pwen garanti ke yo t ap ye. Efektivman. Mwen regrèt ekip la pa rive fè viktwa sa ki t ap mete l a 8 pwen. Paske si seleksyon ayisyèn foutbòl la, li te fè viktwa la, li te tou pwòch kalifikasyon an, sa te kapab ankouraje d'autres footballeurs d'origine haïtienne ki yon ti jan retisan pou jwe pou Ayiti, sa ta ka di, a, ban m al pote yon lòt pyè pou pèmèt ekip la li kalifye. Paske lè w imajine w, gen de jwè la d'origine haïtienne ki yo menm ap ret tann pou yo wè èske Lafrans pa ta ka fè apèl a yo menm pou pòte les couleurs de la sélection française de football. Paske jwè foutbòl anvi jwe Coupe du Monde, ta renmen ale nan Coupe du Monde. Gen de jwè la ki di si yo vin pòte les couleurs de la sélection nationale e se ta yon echèk, yo p ap jwenn chans pou yo ta pote koulè ekip de Frans lan, se sa k fè y ap ret tann. Men, on viktwa de ekip ayisyèn nan ki t ap fè nou nan pòt Etazini, Meksik, Kanada, sa t ap ankouraje d'autres joueurs vini. Mwen panse travay la li dwe kontinye, nou dwe chèche lòt jwè toujou pou ranfòse ekip la avèk on pwojè. Nou p ap ka al nan Coupe du Monde san yon pwojè. Se sa, si s on pwojè pou pwochèn Coupe du Monde lan, li ap enpòtan pou gen plis disiplin, poukwa pa on pi bon coach. Ah, li enpòtan wi dezòm. E pou w rive ateri pwojè a, fòk ou gen on bon coach ki pou kòmanse travay avèk ekip la, men dwe gen kòb tou pou chak fwa genyen trèv entènasyonal pou Federasyon Ayisyèn Foutbòl degaje l jwenn de match pou ekip nasyonal la kapab fwote avèk de ekip de gran kalib, de ekip nan zòn pa nou an tou. E sa ta pral devlope otomatism nan, paske jwè yo fòk yo genyen tan pou yo abitye ansanm. E m panse ke tout n'est pas fini. Mwen menm, menm si se vre ekip la an twazyèm pozisyon, m ap gade espwa toujou pou m kontinye chofe seleksyon yo, paske w pa janm konnen. Se pa yon mirak non, men konn gen ti pye glise, paske m oblije, m vle kenbe, m vle gade espwa, yon ekip nasyonal la omwen ta ayise toujou nan klasman an. Men tou li enpòtan pou ke otorite pa bò isit, pou ke pèp la fon jan pou l reveye l, pou l sekwe kò l, pou kesyon se ensekirite a kaba an Ayiti. Si gen chanpyona nasyonal k ap jwe, mwen panse genyen de jèn foutbolè ayisyen nou te kapab detekte de talan k ta ka entegre ekip nasyonal la. Ou raple w ekip ki te ranpòte final fas a Trinidad la? Men majorite ladan yo, se de jwè ki t ap evolye an Ayiti. Gen ase talan nan peyi a pou ke n ta fè yon bon ekip ayisyèn ki ranfòse avèk ekspatriye yo. Men, menm boul chosèt, nou pa ka choute ankò an Ayiti. Paske teworis yo, bandi yo, yo di pa dwe gen lavi pou malere malèrèz, pou Ayisyen pa bò isit, Stad Ti Vieux Katò fèmen, ou pa ka gen yon bon chanpyona nasyonal, paske lè w imajine w kijan pou yon ekip ta ka fè travèse sòti lan nò pou ale lan sid, ou pa kapab. Donk ou pa kapab. Menm entèrejyonal ou wè sa pa vrèman kapab mache paske gen de komin, lè w pran Latibonit, lè w pran Plato Santral, sa pa ka vrèman mache. Paske foutbòl la li kreye pasyon, foutbòl la li mete jwa nan kè moun ki renmen li e li bay espwa tou, li bay kè kontan. Paske lè seleksyon ayisyèn nan pral jwe dezòm, ou imajine w espri ayisyen li fokis sou match la. E gen anpil kè kontan, gen anpil espwa. M panse ke li lè li tan pou ke pèp ayisyen an sekwe kò l pou l di li vle viv e se li menm ki kapab fòse desten li. Bon, n ap ret tann, paske mwa novanm lan gen pou rive pou ekip ayisyèn nan jwe 2 dènye match nan faz kalifikatif yo. Li klè, gen yon bagay pou popilasyon an di pou retabli stabilite lakay li, sekirite lakay li, pou ke nou kòmanse depi nan chanpyona entèskolè yo, pase pa chanpyona entèriben, entèdepatemantal, jiskaske n rive nan chanpyona nasyonal, kote ke se yon bèl pwojè ki ka pèmèt nou dekouvri anpil talan, ki ka vin ranfòse ekspatriye yo pou ke nou gen yon pi bèl seleksyon nasyonal pou diskite. Bon, Jean Paul li menm li nan 2026 toujou, mwen m nan 2030, ou konprann? Se gon diferans pou diskite eliminatwa 2030 lan. Paske yè, monchè, m fyè de Ayiti, paske sa montre ke kòmsi nou enterese. Pèp ayisyen se yon pèp ki entèlijan. Li enterese a bagay ki fè valè l. Wi, wi. Li montre ke kòmsi se pa sèlman vòlè kriminèl ki gen nan peyi a. Ou konprann? Kòmsi vòlè kriminèl yo ap fè afè pa yo akote, wi, men pèp la montre w ke li menm li gen bagay ki enterese l kòm valè. Ou wè? Dwèt long siperyè k ap kraze peyi an, pèp la montre w ke li menm se pa nan moun sa yo li ye, li nan moun k ap fè valè l. Ou wè? E n pa pwodui vòlè kriminèl avèk dwèt long siperyè sèlman nan peyi a non. Gen bon moun, gen bon Ayisyen. E se yon peyi ki gen anpil talan. Se yon peyi ki pa janm sispann epate moun atravè sa ke l genyen. Donk nou swete ke gen efò ki fèt pou ke popilasyon. Nou prale. Nou prale kilè? Nan mondyal la. Ki mondyal? N ap bat lòt 2 ekip yo mèt la. Non, menm si w bat lòt 2 ekip yo. Non. Nou prale, m pa konnen. Si w bat lòt 2 ekip yo. Nenpòt jan li a nou prale. Mwen m kwè nan sa. Ou konprann? M kwè nan sa, ann priye. Pawòl la fè m kontan. Ane sa m ta swete. Fò n ale, mesye, fò n ale. E jan m te gentan kontan la. Hein? Pawòl la fè m kontan. Ou wè men n pèdi match la, fò n ale. Serye wi, fò n ale men. Non, non, fò n ale. Nou gen talan. Fò n ale. Nou gen talan. M p ap renmen sa. M p ap renmen sa. Twòp sakrifis. Gen anpil bagay n ap wè ke n pa t janm konn wè. Wi, twòp sakrifis. Jodi a la nou genyen Melchie Dumornay, 18èm sou podyòm Balon dò. Pami lè nomine. Donk sa yo pou nou se gwo bagay. Sa yo enteresan. Ou sot di nan ki sikonstans wi. Wi. Ou konprann? Sa vle di pa gen chanpyona. Pa gen anyen. Pa gen anyen k ap fèt la. E l sou podyòm nan, nan moman kote ke vòlè, kriminèl san fwa ni lwa ap kraze vil lakay li. Wi. Ap kraze ranch kote ke l pran fòmasyon. Èske w konprann? Donk sa yo se de bagay ki dwe motive nou kòm pèp. Se de bagay ki dwe motive nou kòm moun. Tout sa k te fè w fyè, bandi ap kraze yo. Wè, tout sa k te ka ede jèn, lekòl, inivèsite, tout sa w te genyen, se li yo met dife ladan l, se li yo kraze. E m tande se revolisyon k ap fèt. Hein? M pa konn kote revolisyon sa ap mennen nou non mwen menm. Fin detwi tout sa moun te genyen. Y ap fè l menm jan a politisyen yo tou. Menm jan a politisyen yo ap fè l wi. Yo te di kraze, ya rekonstwi. Ou konprann? Kraze, ya rekonstwi. E y ap kontinye kraze. Wi. Men n ap kontinye montre nou ke se yon pèp ki fyè ke n ye tou. Y ap fè afè pa yo isit, nou menm n ap briye a la face du monde pou n montre yo ke si yo se vòlè yo konn vòlè, se kriminalite yo konn fè, ebyen pèp sa se yon pèp ki konn fè bagay ki parèt gran nan zye mond lan. Bon, e. Ban m bay enfòmasyon sa rapid vit avan ke n antre nan.